Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò. Jodi a la, nou sou Papito Movie Show. E gen anpil moun ki ap mande de Papito Movie Show, kidonk, e an menm tan Papito Media Digital. Donk, se mwen menm ki se Papito Movie Show. Jodi a, mwen vin avèk yon metriz pou nou. Mwen vin avèk yon konsèy pou nou. Kidonk, yon konsèy pou nou, kòman ke lè ou se yon jèn youtubè, lè ou se yon jèn atis k ap evolye, e m vin avèk plizyè metriz pou nou, m vin avèk plizyè bagay pou nou, nou ta sipoze kapab itilize yo pou nou ka travay sou mouvman sinematik la. Men kidonk, mwen panse ke gen anpil moun ki ka gentan konnen sa deja, men pou moun ki poko konnen l lan, jodi a nou pote anpil, anpil, anpil bagay pou nou, nou pote anpil, nou pote anpil bagay pou nou, nou pote anpil bagay pou nou, kòman ke nou kapab travay sou mouvman sinema, e paske mwen menm se yon nèg ki renmen mouvman sinema anpil, anpil, e m pral di nou kisa ki eksite m rantre nan mouvman sinema, e m pral montre nou tou kòman ke m ap evolye nan mouvman sinema, e m pral esplike nou tou kisa ki te fè m rantre nan mouvman sinema, e m ap mande nou tout fanatik mwen yo, e nou tout moun k ap gade mwen yo, kit ke ou potko abòne avèk mwen, e m ap tou di nou, rantre nan kay la, Papito Movie Show ap travay pou nou, e m ap travay e pou m kapab mete anpil anbyans nan nou lakay nou. Kidonk, m ap travay tou pou m kapab avanse avèk nou nan sou teknoloji an, nan teknoloji an. Kidonk, m panse ke m ap travay di e m ap travay nan Papito Movie Show, m ap mete plezi, m ap mete anbyans lakay nou nan Papito Movie Show. An menm tan tou, m ap avanse avèk nou e nan teknoloji an, kidonk sou Papito Media Digital. Paske sou Papito Media Digital, nou fè tutorial, se jis ke nou pa vle gen yon bagay nan sèvo nou pou nou kapab kache l. Se jis ke si ke nou gen yon bagay lakay nou, nou vle pataje l avèk nou. E se menm jan ke w ap ede mwen avanse avèk Papito Movie Show, w ap ede mwen avanse avèk Papito Movie Show, w ap abòne avèk mwen, se konsa tou, se konsa tou m vle pou avanse avèk tèt ou. Donk jodi an guys, m trè kontan e jodi an tou m ap pwofite di nou kisa yon moun bezwen pou l kapab rantre nan mouvman, nan mouvman e videyo an. Donk n ap pale, donk n ap di l konsa, kòman, kisa yon moun ta bezwen an premye lye pou kapab rantre nan mouvman sinema. Kidonk, e, ou p ap bezwen anpil bagay pou rantre nan mouvman sinema, paske gen anpil moun e, ki vle rantre nan mouvman sinema, kidonk gen anpil moun ki vle rantre nan mouvman, kidonk, men moun yo poko genyen sa k rele kamera. Jodi an, m vin avèk yon metriz pou nou. Jodi an, m vin avèk pou nou. Metriz ke m vin avèk li pou nou, m vin avèk yon fason pou nou kapab pi byen itilize, pou nou kapab pi byen itilize, e, donk, pou nou kapab pi byen, e, mache avèk pwogram nou, pou nou kapab pa fè reta akòz ke nou pa gen kamera, paske gen moun, akòz ke yo pa gen kamera, yo oblije pa sòti videyo. E kidonk, m ap di nou, fin gade videyo an, m vin avèk yon news pou nou, m vin avèk yon bon bagay pou nou, pou nou kapab kòmanse travay nou. Donk, travay ke m vin avè l pou nou, kidonk, m ap oblije fè l konsa, m pa vin avè l, m pa fè l an titoryèl, m te vle parèt vizaj mwen, kidonk, m te vle parèt tout tèt mwen jodi a, pou m te kapab montre nou kisa ke n ap bezwen pou nou kapab avanse sou beton an. Paske beton an, jan nou panse beton an ye a, beton an pa konsa, e mouvman sinema pa konsa. Jan nou panse mouvman sinema bezwen anpil bagay la. Donk pou pran tèren an, pou rantre, pou ap fè videyo, pou ap byen pase nan mouvman YouTube lan, kidonk ou p ap bezwen anpil bagay, sè ke sa ke w ap bezwen an, sè ke sa ke w ap bezwen an, li vrèman piti, li vrèman minim pou kapab rantre nan mouvman sinema, paske mwen menm, si ke mwen t ap tann pou m te kapab genyen kamera, m pa t ap janm rantre nan mouvman sinema. Kidonk, m ap tou di nou, n ap pral gade avèk mwen kisa ke n ap bezwen pou nou kapab rantre nan mouvman sinema. Men, kidonk, m panse m ap fè l konsa, men jan ke m ap fè l la, pa kritike l. Kidonk, nou pa bezwen gade l yon lòt fason. Kidonk, se paske mwen te vle prezante vizaj mwen, m pa t vle fè l an titoryèl. E kidonk, paske chanèl YouTube sa, li pa tito, e donk m pa fè titoryèl sou li. E sa k fè ke mwen oblije lage videyo yo sou Papito Media Digital, lè ke m bezwen montre yon moun kisa ke ou gen pou fè. E donk, mwen oblije lage videyo sa yo sou Papito Media Digital. Mwen oblije lage videyo sa yo sou Papito Media. Digital. E sa k fè tou, m ap pwofite di nou pou nou kapab abòne avèk chanèl YouTube mwen an, ki se Papito Movie Show, ebyen, ki se Papito Media Digital, paske sou Papito Media Digital, n ap jwenn bon tutorial ki kapab ede nou avanse. Donk, guys, mwen gen yon ti pwovizyon pou nou jodi an la, m ap di nou rete branche pou m kapab montre nou ti pwovizyon ke m genyen pou nou an. Kidonk, li pa lòt bagay, se ke yon moun ki poko gen kamera, yon moun ki poko gen kamera pou l kapab fè videyo, pou l kapab filme. E donk, m vin avèk yon fason pou nou kapab fè sa pi byen. M vin avèk yon fason kote ke nou kapab fè videyo nou trè byen, kote ke nou kapab rekòd videyo ke nou vle. Kidonk, al final, m ap di nou mèsi paske nou toujou abòne e nou toujou refere lòt moun avèk chanèl la, paske nou nan 2000 pèsòn, nou gen 2000 pèsòn, prèske 2000 pèsòn la ki ap swiv nou, e sa k fè ke mwen santi mwen kontan, mwen santi m kontan pou m kapab pataje sa ke mwen gen nan tèt mwen, e m ap toujou di nou mèsi guys, e m ap di nou jodi an la mwen pote yon mechan aplikasyon, jodi an mwen pote yon mechan aplikasyon, kidonk al final li se yon mechan aplikasyon kote ke tout moun kapab itilize l, e sa k fè ke mwen fè videyo an, kidonk mwen pa oblije fè l an tutorial, kidonk mwen oblije fè l de manyè vizib konsa ke m pale avèk nou, guys, e m di nou mwen kontan paske nou toujou avè m, nou toujou abòne avèk mwen, nou toujou. M ap tou pwofite di nou sa, videyo sa mwen fè a la, se sou yon telefòn mwen fè l. Jodi a, m ap pwofite di nou, videyo ke m fè a la, m ap pale avèk nou a la, se sou yon telefòn ke m fè l. Guys, al final, m ap pwofite di nou, guys, al final, m ap pwofite di nou, donk, si w ap monte, si w ap rantre nan mouvman sinema, ou sipoze achte yon pye kamera, yon trepye, ou sipoze achte yon trepye, epi apre ke w achte trepye a, kidonk c'est fini, w ap genyen tout materyèl pou kapab rantre nan mouvman an. Paske mwen menm, avan ke m t achte kamera, kidonk sa ke mwen t achte, se yon trepye ke mwen t achte, epi an, e mwen te gen telefòn mwen, se sou telefòn mwen ke mwen fè tout mouvman sa yo, guys. Kidonk, m ap montre nou kòman ke nou kapab fonksyone avèk yon trepye, avèk nenpòt telefòn, li kapab reyalize nenpòt pwojè. E donk, guys, fanatik mwen yo, an menm tan, e donk kòlèg mwen yo, e mwen tou pwofite nou di nou sa, mouvman sinema, se yon bèl mouvman li ye, e se yon mouvman ki gen lajan li ye, se yon mouvman ou kapab reyalize tout sa ke ou gen pou kapab. Mwen pote yon mechan aplikasyon pou nou, kote ke nou kapab itilize l, kote ke nou kapab itilize l pou nou kapab fè videyo nou sou telefòn nou, nou kapab reyalize nenpòt pwojè, nou ka reyalize nenpòt bo fim, nou kapab reyalize nenpòt pwojè avèk yon senp aplikasyon n ap kapab nou menm ki se yon kòlèg mwen, e nou menm, eskize m, nou menm ki se yon moun ki anvi avanse nan domèn montaj sinema, nan montaj videyo a, kidonk sinema, n ap bezwen yon ti aplikasyon ki vrèman enpòtan, ki vrèman enpòtan, kidonk aplikasyon sa, n ap kapab jwenn li sou Google, m ap montre nou touswit, sa k fè mwen pa montre nou sou telefòn nan, m pa itilize lòt pwogram sou li, kidonk m ap montre nou touswit sou konpitè mwen, kòman ke nou kapab chèche, kòman ke m ap montre nou non aplikasyon an, kidonk ki vrèman disponib. M ap kite l download toujou pou m kapab, lè li prè, pou m kapab montre nou kòman ke nou kapab jwenn yon aplikasyon, nou kapab mete l sou telefòn nou. Kidonk, lè nou gen pye kamera nan men nou, yn fwa ke nou genyen aplikasyon sa sou telefòn nou, yn fwa ke nou gen aplikasyon sa sou telefòn nou, yn fwa ke, ebyen, nou gen pye kamera nan men nou, ebyen, m pral montre nou kòman ke nou kapab evolye avèk tèt nou san ke nou pa gen kamera. Paske gen moun ki konn di m se ke yo pa gen kamera, gen moun ki konn di m se ke si yo pa gen kamera, gen moun ki konn di m se ke si yo pa gen kamera, yo santi ke yo pè reyalize nenpòt pwojè, yo pè mete yon pwojè sou pye. Kidonk, jodi an la, mwen vin di nou tout bagay posib, mwen vin di nou tout bagay posib jodi an, tout bagay posib jodi an pou kapab reyalize l, si ke ou vrèman smart nan mouvman. Kidonk, mwen menm se yon nèg ki vrèman smart nan tout sa ke m ap regle, mwen se yon nèg ki vrèman smart. Kidonk.